prefere fè tout vi w ap vomi oubyen tout vi w ap djaye? What? Lage yon vomi, m souke bouch mwen al achte yon valiz nan store, m fini. Moun nan nan fenèt ap gade tout bagay ou nèt konsa epi. Vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fò w plede doute, men mete dlo nan je w. Si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fò w plede doute, men mete dlo nan je w. Guys, welcome back to channel lan. It's your boy Big Way. And your girl Miss Marabout, si w pa deja konnen. E ou sipoze konnen. Wi. So, jodi a nou gen yon challenge pou nou jodi a. Yon challenge ki difisil, ki gen ti spicy ladan. Yeah, yon ti pikante, you know. Oh, tú hablas española? Ah, banana, banana. So yeah, so challenge sa se just, kijan w di li? Se yon challenge like, w ap fè chwa, tankou l gen dwa di m de bagay epi m ap chwazi yonn nan yo. Kiyès nan yo m t ap prefere, kiyès nan yo m t ap fè, yon bagay konsa. Se nou de ap reponn. Yeah, nou de. So, kiyès nan yo w ap fè? Se sa li rele? Yeah, yeah. Li rele kiyès nan yo nou t ap fè. Yeah. So, sa gen ti. Kiyès nan yo n ap fè? N ap wè. So, yes, oh, sa fun. So, li gen ti spicy, li gen ti funny, li gen ti, you know, tout bagay sa. Yeah, so, yeah. Avan nou kòmanse videyo a, m vle di nou pa bliye abone ak chanèl la. Yep. Si w deja t ap gade nou, poukisa? Abone, sa w ap tann? Si w wè chak tan YouTube fè ti voye nou ba ou, ou gade nou, ou abone, abonne-toi, abonne-toi. Wi, so pa bliye pou abone, pa bliye ba nou yon thumbs up pou nou konnen videyo nou renmen yo. Yeah, super. Pa bliye pou comment down below paske nou fè shout out. Nou pa bliye shout out yo, non? Lè fini, pa bliye mete notification bell la pou chak tan nou upload yon videyo, n ap wè videyo yo. So yeah, ann nou kòmanse. So, premye kesyon an se, epi m vle nou reponn avè nou tou, wi, m vle konnen sa wi, wi, pa nou sèl nou menm k ap panse. chwazi, non. Wi. Nou menm nan comment la, fò nou di kiyès nou t ap fè. So, premye, ou t ap prefere fè bagay nan machin ou oubyen lakay yon moun? Ah, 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 ah. Ah, ban mwen. Ou vle reponn 1, 2, 3? Nou reponn an menm tan? Ah, wè, paske Ok, pa gen pwoblèm. Nou pral reponn nan 3. 1, 2, 3. Nan machin. Ah, ou te pral di yon lòt bagay. Non, nan machin, ou deja di machin, mwen m di nan machin, se sa k fè m panse m ta pral di yon lòt bagay. Yeah, nan machin. M ta prefere machin nan, paske mwen menm, pou m konfòtab. Yeah, tankou m pa renmen, tankou, talè m nan yon pòt frape, oubyen m nan nèg t ap gade m nan fenèt, oubyen nèg gentan fin avan m fini, nou konprann sa m ap di an, ou konprann? What? Yeah. Tankou, ou konn al lakay nèg la, ou gen dwa al kay yon nèg la fanm ou la, epi nèg la fin avan w. Nèg la ka ap gade w nan fenèt, epi l ap degaje l tou, epi l gentan fin avan w. I guess. I don't know. Yeah, so I don't like that. I don't know Yeah, but about that. M t ap pi konfòtab nan machin nan. M t ap pi konfòtab nan machin nan. What? Ki bagay w ap di konsa? Ou pa gen pwoblèm pou sa pa biznis, m ap regle afè mwen. Oh, moun ap gade w toujou, ap gade w toujou, ap wè. Si li jis nan kote li ye, kijan m ap konnen si l ap gade m? Yeah, ou pa konnen, but li wè w, li wè w, l ap wè tout bagay ou. Kijan m konnen l ap wè m? Gade. Kijan m ap konnen li wè m? Yeah, but ok, lè l fini l di l te wè. E lè w nan machin nan, moun ka wè w, èske Yeah, but moun ka pa wè tou. Bon, moun ka wè tou. Yeah, but si yon moun wè w, w ap wè moun nan paske ou gen vit, ou nan vit machin nan. Ah, si w ap regle afè w, èske w pa. Yeah, but ou ka voye je w paske w an afè. Pou mwen menm, depi m marye, m pa nan afè. Non, non. Depi m marye, m pa nan afè, oh, m nan machin mwen, m ap regle afè mwen. Yeah, ou nan machin ou ka, but si yon moun wè w, ou ka wè moun nan. But moun nan m ap pale w lakay li an, moun nan nan fenèt ap gade tout bagay ou nèt konsa. Non, w ap di, ok, w ap di nan sans si m kite fenèt la ouvè, se son lòt bagay. Non, oh, moun nan kay lan e pou li li ye. Kay lan e pou li li ye, w ap pale yon moun anndan kay la li menm. Yeah, yeah. I guess. M ap di nan sans. Pa nan sa fò, eh. M ap di nan sans, I don't care. Si m ap regle afè m, m regle afè m. Pa vire challenge la nan yon lòt jan tou wè la, eh. Palo. Non, m ap di nan sans paske, ou konprann, m p ap kite anxiety sa kraze feeling mwen. M ap degaje mwen. Biznis la, si moun la wè li pa wè. M pa t ap vle l wè m, but si yo wè, yo pa wè biznis la. Ok, ok. Dezyèm nan. Dezyèm nan. Dezyèm nan di, èske ou t ap prefere pran prizon pou 3 zan oubyen asepte yon moun ba w 3 bal nan pye? Kisa w t ap dakò? M panse wi. Paske bal fè mal. Men prizon fè mal tou. Tou lè de fè mal wi. Kiyès ou t ap chwazi? I don't know. Ou la t ap just chita devan, baw baw baw! Sa fè 3. Epi ou al chita 3 zan. Mwen al prizon? Yeah. Shit. Sa difisil wi. Non, franchman sa difisil. Gade m ap pran bal la. W ap pran bal la? What? M ap pran grenn epi m pran bal la nan pye. Ou mechan, ou t ap asepte pran bal la? Paske 3 zan nan prizon. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ou konn poukisa m pa t ap, poukisa m t ap pran prizon an? Lè w nan prizon pafwa, ou yon ti jan pa nan sa k ap pase nan mond lan pandan yon ti tan. Si gen yon gwo pwoblèm, ou yon ti jan prèske pwoteje pou yon bagay pa rive w. Tande sa m ap di an wi, ou yon ti jan gen yon ti sekirite pandan w anndan prizon an menm. Pandan w pran bal la ou pa konnen ki zam, ki bal li pral ye. Gen bal ki gen dwa, gen bal ki gen dwa, gen yon kote ou pa konnen sistèm kò w, m ta vle di. Ou gen dwa pran 3 bal la nan pye w ou mouri wi. Non, ou pa, Yeah! Bal nan pye p ap tiye w. Oh, 3 bal nan pye. Si se yon sèl, ok. 3 bal nan pye a ka tiye w paske ou pa konnen kò a. Ban m di w, cheri. Chak moun, ok. Isi pa gen pwoblèm, ou ka pran bal nan pye w ap bon. Because depi yo retire pati nan ankle ou, ou ka fèmen sa, mete yon fo pye. E pa sa, tande sa m ap di, e pa sa m ap di. Chak kò moun diferan. 3 bal nan pye a, ou gen dwa sou dezyèm bal la ou gentan mouri, sezisman tou touye w wi. Bon, ou ka al nan prizon, ou ka mouri nan premye 5 minit la. Yeah, tou lè de gen mouri ladan yo, but m t ap prefere prizon an. Ah, m ap pran bal nan pye. Ah, mwen, m t ap prefere prizon an Kasawòl. Non, paske si w al nan prizon, ou pa konnen ki kalite pwoblèm w ap gen pou fristre chak jou, epi jou yo pi long pou 3 zan. Yeah, but m t ap Bal nan pye se pa pa pa! Yeah, lopital, fikse pye m epi demen m ap fete. Ok, limena, fete non. Fete. Mwen menm, mwen m t ap reziye m pran prizon. Non, paske prizon, you don't know, ou pa konn kilè w ap mouri anndan la. So, w ap di sekirite, kote sekirite, li pa konsa toutan non. Èske m pa mouri? Ah, m t ap reziye m, papa. Epi gen move bagay ki pase ladan, gen eksperyans m just pa vle met tèt mwen ladan. Yeah, bon, eksperyans bal la pa dous menm. Non, men lè m fin pran bal nan pye m, m ap ka pran nenpòt bagay sou latè. Pa gen. Èske w pa ka mache byen ankò? M ap ka mache byen. Ah, m t ap prefere pran prizon an vre menn. Si m pran 3 bal nan pye l gate yon pati nan pye m, m pa ka mache byen ankò. Kounye a m ap mache an zoukoutap, zoukoutap. Why m pa ka mache byen ankò? Ah, m t ap pran prizon an, papa. Ok. Next. So, twazyèm la se, èske w t ap prefere fè tout vi w ap vomi oubyen tout vi w ap djaye? What? Ou vle reponn a twa? Talè, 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 m poko wè kisa, ki repons mwen. Èske m t ap prefere fè tout vi m ap vomi oubyen tout vi m ap djaye? Talè, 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 talè. Shit, vomi raz. Vomi, m rayi vomi. Lè m fin, m pa konn vomi fasil, but lè m fin vomi, m toujou nwi m. Dyare fè bouda m cho. Ki repons w ap chwazi? Ou vle nan 3? 1, 2, 3. Dyare. Vomi! Men pito vomi. Ah, pito dyare. Ah, paske pou m ap pete twal sou mwen santi. Ah, pito m ap vomi fè eh! Padon, padon, padon. Èske w gen ou konprann? Lage yon vomi m fini. Ah, pito dyare. Vomi an, vomi an bad sansasyon. Lè w vomi, ou santi tout kè w, lè w ap vomi, ou santi, ah. Oh, men yo tou lè de pa bon, lè w ap dyare, tout fè mal, w ap chita konsa. Nou plis dyare nan vi nou ke vomi. Imajine, papi, nou nan lari. Men menm w ap vomi, w ap dyare. Ou menm w ap plis, lavi w ap plis strese paske fò w kouri chache yon kote pou dyare. Men m ap kaka. E menm m ap jis lage yon vomi, m souke bouch mwen al achte yon valiz nan store. Ba, ah. Ah, bagay sa difisil. Li difisil. So, katriyèm? Katriyèm la. Katriyèm, katriyèm, katriyèm. Oh, katriyèm nan. Katriyèm nan, èske w t ap prefere delete, efase, tankou pou pa gen Facebook ankò, oubyen pou pa gen Instagram ankò? Nan delete Facebook mwen. Yeah, m t ap delete Facebook lan tou. Yeah, m pa menm use Facebook, so. M t ap prefere delete Facebook lan. Paske I feel like Instagram ou plis network pi byen. Yeah, epi sa m pi renmen nan Instagram, gen de seri de bagay ou pa twò wè ladan l. Gen de, Facebook la ou wè, kòmsi m mèt di w tout, nenpòt, pa etone w pou anyen, ou pa bezwen sezi pou anyen, nenpòt bagay ou ka wè sou Facebook. Ou konprann Instagram nan yon ti jan pi prive nan stil sa. Sa depan sa moun ap fè tou. Yeah, but Facebook la ou wè, ah, Facebook, depi w sou Facebook ou wè nenpòt bagay. Si se yon moun fanmi, y ap plis di, oh, ok, m pi renmen, like, Facebook. But Yeah, if you networking, y ap di Instagram, you know? M renmen, m pi renmen Instagram nan. Instagram nan pi fun. Yeah. M pa pèdi ti istwa m yo sou Instagram. Yeah. So, number 5, senkyèm la. Èske pito ou rich, w ap gen tout sa ou vle, men ou pou kont ou, oubyen ou pito pòv, men ou gen tout moun bò kote w ki sipòte w, ba w love, everything? Èske m pito m rich, m pou kont mwen, oubyen m pòv, m gen tout moun bò kote m k ap ban m love, sipòte m? M t ap prefere pòv la, paske rich lan, si w aksepte w rich epi w gen tout sa w bezwen, kòmsi yon moun ki selfish. Epi tou, ou p ap viv tou. Sa pa mean anyen, ou p ap viv. Lè w gen tout lajan sou latè, ok, you know what I mean, ou pa Yeah, se kòmsi w nan yon dezè epi w gen tout sa w gen. Epi w pou kont ou. M pito pòv, you know why? M pito pòv lan, m konnen majorite moun te ka chwazi pòv lan tou, but m pito pòv lan, paske ou gen moun k ap sipòte w, ou gen moun k ap ba w love, w ap aprann nan moun sa yo, e nan menm moun sa yo tou, ou ka pa vin rich, but ou ka vin gen sa w te vle reve genyen tou, si w gen brain ou, ou konprann? So se sa, m t ap prefere pòv la. Yeah. Next question! Èske ou pito pipi sou ou chak tan ou kanpe oubyen kaka sou ou chak tan ou chita? Ou vle reponn a 3? Talè, talè. Èske m pito pipi sou mwen chak tan m kanpe m ap pipi sou mwen oubyen m kaka sou mwen chak tan m chita? Ann ale. 1, 2, 3, pipi! Pipi! Yeah. M pipi, m pipi. Pipi, pipi. Ou pa ka twalèt sou mwen. Chita la pou twalèt cho. Oh, vini, vini. Fon ti chita, fon ti chita. Twalèt sou mwen. Oh non, m pise. Non, m pito pipi. Yeah. Pipi a, pipi a, pipi a number one nan sans sa. M pito pipi. Yeah. Yes. Setyèm. Setyèm? Setyèm. Setyèm. Èske w pito fè 2 ane nan prizon oubyen refè 14 ane lekòl? Ooh, lè m te lekòl, m pa t ka tann pou m fini. Mwen menm tou. M pa t ka tann pou m fini. Sa pa vle di m pa t renmen lekòl non, guys. But m konnen nan nou k ap gade m la tou, si nou fini tou, nou pa t ka tann pou n fini. N ap leve chak maten, yon pakèt etidye leson, sitou pou lekòl Ayiti. Ou menm pou lekòl isit, ou pa wè menm vibe lan. Paske Ayiti, yo, cheri, Ayiti, ou gen tout yon pakèt fèy papye pou etidye, pou konnen tout nan tèt ou pou demen maten lè w rive lekòl la pou w ap di yo. So sa vle di sa ou panse nou fè isi? Nou al lekòl, nou al danse? Nou konn, e pa danse, but nou menm nou plis travay sou homework. Nou plis fè devwa, bagay sa yo. But Ayiti l diferan wi menn. We do do homework. E pa menm jan, non. Tande, tande pa menm jan non cheri. Epi tou w ap pran baton lekòl la, yon pakèt bagay. E pa menm vibe la non. Yo, m t ap prefere 2 zan prizon oubyen 14 an lekòl. M t ap di 2 zan prizon. M t ap di 2 zan prizon. M t ap 14, 14 lekòl la deja an prizon. Ah, sa se ou menm ki di sa. Sa se ou menm wi, Kasal. E fòse m fè w ri. Varye sa. Ah, yo prizon vre. Bon, ou di, bon, ou di, ou di konsa, se ou menm ki di. Non, non, franchman, men nan sans, lè m di li prizon tou, se nan sans tankou, like, ou pa gen chwa sa ou vle aprann and everything like that, you know? Yeah, fò w aprann tout bagay ankò. You know what I mean? Men renmen aprann, renmen, you know, lekòl, but lè se anpil bagay ki pa, m t ap reziye m a ti 2 zan. Yeah. Paske yo te ka voye l 1 an menm, li t ap bon nèt. Ok, uityèm. Èske ou t ap dakò pou 1 milyon dola pou yon moun pete nan bouch ou oubyen pran 100 kout baton nan do? Ou pa konprann li? Ban m redi l ankò. Men konprann. Ah, ou konprann? Èske ou t ap dakò pou 1 milyon dola pou yon moun pete nan bouch ou, bwè, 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 santi! Milyon ayisyen oubyen milyon ameriken? Ameriken. Oubyen pou yon moun ba w 100 kout baton nan do, bon 100 kout baton an. Pou do fè mak. Anben. Ou pran milyon! Milyon! What? Ou pral pran milyon? Ou ta pran bat, bate, bat la? E si pandan moun nan ap pete l tout twalèt? Ou pa di tout sa, ou di pete l fini. Ok, ok, ann mete sa ladan. Non, ou pa ka met twalèt ladan. Non, l ap mete ladan l. E si pandan moun nan ap pete epi. Ou fin di pete. Ok, ok. Yo pete. Ou t ap ouvè bouch ou pran pete a? Yo pete, yo fini. Pete a ale, li fini. Santi wi. Oh, fèmen nen mwen. E ok, si yo pa otorize w. Non, yo pa t ap janm ba w chans sa. 1 milyon dola, moun nan pral ba w tout chans sa pou fèmen nen w. Non, monchè. Kesyon an di, kite moun ap pete nan bouch ou. Yeah, but yo pa t ap pral ba w chans sa. Moun nan pral ba w gwo milyon dola pou bouche nen w. Men m ap toujou ka bouche kò m like. Moun nan ap di w, gade, madam, mete w alèz pou pran bagay la. M ap toujou ka, m ap chache yon jan pou kenbe kò m, pran pete a m lave bouch mwen, men rich demen pandan ou menm w ap, m ap tann ou fin pran baton an, men di ou fini. Paske m pral nan otèl la, m pral nan Dubai. Sa w ap di la, sa w t ap fè? Ah, m pa t ap fè anyen. Bon, ou pa t ap fè anyen, ou pa t chwazi youn. Enben, e madanm mwen, si l pran pete a, m pran pete a. Sa vle di ou pa t ap pran l avan? Ou t ap pran baton an, chita pou pran ti baton an? M ap imajine a baton an. M t ap gade gwosè baton an avan. Si se pa yon gwo gwo bout baton, kèt san an anpil. No, I'm not taking no M t ap pran pete a. M p ap kite yon moun, yo, m p ap kite yon moun pou vin bat mwen, why pou bat mwen konsa? M t ap reziye m pran pete a. Ale pou nèf la. Kesyon sa te yonn nan kesyon ki pi difisil la, hein. Li pa t difisil. Non, li te difisil paske yon ti jan. Rich apre yon sèl ti senk pete. Ou menm rich lè w wè, but ou pa wè vye pete santi a. Pete santi a, apre sa m p ap chanje pete santi paske m pral kote santi bon. Sa m ap di la. Ou pral kote santi bon. For real. Ah, wow. Se yon sant, se pa tankou yon bagay k ap tanmen nan bouch mwen. Nevyèm. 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 Nevyèm kesyon an se, èske w t ap dakò rich oubyen famous? Oubyen popilè? Popular. Ah, Atis. Oh, atis. M t ap dakò rich. M t ap dakò rich tou, paske. Oh, mwen se. Yeah. M t ap dakò rich. Pou moun konnen ou pa gen lajan, sa stupid anpil. Yeah, yeah. Anpil moun, anpil moun te, gen kèk ki te ka chwazi sa vre. Yeah, paske si w rich, m ap nan tout club yo avèk tout moun yo ki famous yo. M ap wè, oh, sa k ap fèt? Ou bezwen yon diven, yon boutèy, ou sa. E nan kesyon sa, yo te mèt di m èske m t ap dakò rich oubyen m famous epi m rich. Ankò m te ka toujou chwazi rich lan, m pa chwazi lòt de yo. Paske depi w rich, moun konnen w tou, vi w on ti jan riske nan je moun. Ou konprann? Depi w rich? Depi w rich, moun konnen w, moun konnen w rich, vi w on ti jan riske tou. Yeah. Ou konprann? So, m t ap dakò rich lan, moun pa konnen m epi m ap regle afè m. Yeah. Yeah. M just t ap dakò rich. Just ban mwen lajan, m a fè sa m vle fè. Si m vle parèt, m parèt. Si m pa vle parèt, m pa parèt. Wi, ou o chwa. Depi santi m santi m byen. M ap fè sa m vle. Achte sa m vle. Manje sa m vle. Deja w konn achte, deja w renmen achte. M pa di tout sa non. Ou pa di tout sa non. Yo pa mande sa. Nou te mande sa? Si yo te mande sa. Next. Chak fwa m sot travay m wè yon bagay diferan. E kesyon. Oh, e pa kesyon, dizyèm, dizyèm. Yeah, e kesyon. Yeah, kesyon. Èske ou t ap dakò mache pou 5 èdtan a pye, sa vle di pou 5 èdtan a pye byen lwen, oubyen 10 minit toutouni ap mache pou moun ap gade w nan lari a? Toutouni, jan manman w ak papa w te fè w. Yeah. One, two, three. 5 èdtan. Oh! Ah, genlè m gen bagay m pa konnen nan ou. 10 minit toutouni byen rapid. 10 minit toutouni tout moun ap gade w nan lari a wi. Cheri, m ap kouri konsa. Non pa gen tout bagay, ou pran bagay yo twò fasil nan vi a. Talè a w ap bon pete ou bouche nen w. Kounye a la w ap mache toutouni, w ap kouri konsa w ap fè zuzu. Bagay. Pou m mache pou katye 4 hours? 5 hours. 5 hours pou m mache fè pye m fè mal m fatige. Yeah. Pito m kouri byen vit. Yo pa menm ap gentan, mwen menm kou, mwen kouri vit. Menm si m pa sanble m ka kouri vit. E pa kouri, mache cheri. Ou pa di mache. Non, cheri, e pa kouri non, mache. Èske w dakò mache 5 èdtan a pye oubyen mache 10 minit toutouni, mache konfòtab. Se yon dil li ye. Pa gen kesyon pral bouche kò w. W ap mache nòmal menm jan w te gen, tankou w te gen rad sou ou, mache nòmal, a pil tete w deyò epi moun ap gade janbon w. Yeah! Di sa yo te di kouri. Cheri, èske w t ap dakò mache 5 hours a pye oubyen 10 minit toutouni tout moun ap gade w? Yes. So m ap mache 10 minit, tout tenten. Yeah. Tout moun ap gade w, anpil bounda w ap souke nan lari a. Wi. Ou te di kouri cheri. Kèk bon wè ou li bagay la wè bagay mache. Ou te di kouri. Wè pou m te di kouri. An ben, mwen t ap just mache. Mache 5, 5 hours? M ap mache. 5 èdtan? Paske si m mache, kisa ou di great? Yeah, good. Si se kouri m t ap fè 10 minit kouri a, paske yo p ap gentan wè kò m ap toutoutoutou. Non, menm si sa, menm si sa pa t ap janm ba w dil pou w ap bouche kò w, ou just ap, ou pran l twò easy. Men w ap kouri, sa moun nan pral gentan wè la? Oh, moun nan wè bouda w, moun nan ka gentan ba w yon tap nan bouda. Papi kouri. Moun nan ka, bon moun nan ka fè, ok, moun w ap kouri, moun nan ap kouri ansanm avè w l ap fè videyo. Gade tete, gade bouda, gade, l ap fè tout. Papi sa dop, oh men ou kouri slow, m pa kouri slow. Oh oh. Genlè ou pase tout vyann sa yo paske m pa ka kouri vit, m kouri vit. Non, anyway, se nan mache nou te ye. Anyway, si se mache, paske se yon bagay m pa t ap vle pou y ap pran san gade, so m t ap mache 5 hours la. Yeah, yeah. Sa ka menm rive 5 hours la pase, ou gen mizik, bagay sa, I don't know. Yeah, m t ap pran 5 hours la. Li te mèt te 10 hours m t ap pran. Li te mèt te 10 hours, sa pa bagay m vle fè non, men di m t ap chwazi 5 hours la. M pa di m vle plis lè. Ou t ap mache toutouni jan w pale a. Lè l 10 hours la kounye a l t ap inèdtan toutouni. Non, men di m pa t ap vle mache toutouni. M pa t ap vle moun mache toutouni. Ok. So, mache toutouni avè m. M mache toutouni avè w. Ou pran lang ou foure nan tounen m. M siye nen ou gen lipstick. Ou menm ki mete, ou peze nen m. M siye lipstick la. Lipstick ou nan nen m. Good. So guys, nou fin reponn tout 10 kesyon yo. Wi, so reponn yo pa anba. Reponn pa nou kounye a. 1 jiska 10, sa nou t ap fè. Reponn kounye a pou m konnen ki chwa pa nou. So, gen nan yo ki te difisil pou mwen menm. Tout te gen yon ti difisil ladan. Yeah, yo te difisil and spicy. Yo te gen ti piman yo, bagay sa. Yeah, of course. Ban m di, ban m clarify sa tou, wi. Se youn nan yo, se pa nan sans m ap fè l non, oubyen nan sa nou chwazi, se just si nou pa gen chwa menm, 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 menm. Yeah, just ap di sa, sa nou di. Mezanmi, you konprann? Yeah, yeah. Si ou pa gen chwa menm, fò chwazi youn. Yeah. So, yeah. So, kisa m ap di nou ankò? So, si w renmen videyo sa, guys, ou ka mande pou yon part 2, just ekri yon part 2 anba nan comment, si w vle nou fè yon part 2 ankò pou nou refè yon videyo konsa ankò. Epi tou, pataje videyo sa avèk zanmi w pou chanèl lan kapab vini pi gwo, ou konnen nou ta renmen rive 10K, so, pataje videyo an, guys, avèk zanmi nou pou nou rive 10,000 subscribers. Epi lè nou rive 10,000 subscribers, don't forget. Wi. Nou pral fè yon giveaway. M ta swete se ou menm ki jwenn giveaway pa w la. Ou konprann? Nou pa konnen si se 5 moun oubyen yon sèl moun oubyen 3 moun n ap bay. But just toujou la pou konnen si se ou menm. Epi ou pa janm konnen, sa ka rive se ou menm ki jwenn li. So, avan nou fèmen video a, nou pral bay yon shout out. Oh, yeah. Shout out la jodi a, se Jean-Jacques Benjina. Jean-Jacques Benjina. Benjina. Jean-Jacques Benjina. So, shout out to Jean-Jacques Benjina. Li montre nou anpil love. Wi, pa menm sèl sou YouTube la, li montre nou love sou Instagram nou. So, nou vle di mèsi anpil Jean-Jacques Benjina pou sipòte nou. Yeah. Ta swete ou toujou, you know, lage bèl comment epi ou la avè nou. So, mèsi tout moun pou gade video sa. Pa bliye abone a chanèl la, pa bliye thumbs up la, pa bliye comment down below, pa bliye notification bell la. Epi, pa bliye al tcheke chanèl pa mwen tou. Oh wi, tcheke chanèl madanm mwen. Wi, tcheke chanèl madanm mwen. Paske menm si ou ka pa konprann, Ou konprann, m ap lage bagay beauty, rad, cheve, bagay diferan bagay konsa. You know, al tcheke m sou Instagram mwen, di m sa nou bezwen wè, bagay sa, so tcheke mwen. Tcheke m tou nan Instagram mwen, Bitway, epi pa madanm mwen an se Miss Marabeau nou deja konnen. Wi. And, yep. So yeah. So mèsi ankò pou gade video sa, n ap wè ankò. Bye!